Salut à tout moun k ap gade videyo sa. Byenvini sou chèn Pwoteje Sante w. E n ap pwofite raple w ke objektif Pwoteje Sante w se pou prevni maladi nan popilasyon an, pandan n ap itilize kòm zam bon jan edikasyon. Jodi a nou pral pale de yon tèm ke tout moun ta renmen konnen. Se youn nan koz ki deja kraze anpil relasyon. Lè gen ka sa yo, se pa de gason ki rele anmwey e ki di pitit la pa pou yo. Tèm sa se, ki gwoup sangen pitit la dwe ye depan de gwoup sangen manman l ak papa l. Nou swete w pran san w, pran tan w, pwoteje sante w pral eksplike w. Anryèt ak Jano te marye, aprè yon ti tan, yo vin gen yon bebe. Gwoup sangen Anryèt se A e gwoup sangen Jano se B. Epi, gwoup sangen bebe a se O. Se pa de diskisyon bagay sa pa fè. E fwaye menm rive kraze. Jano fè konnen pitit la pa pou li. Li ka pou nenpòt moun sof li. E Anryèt fè konnen ke pitit la se pou Jano. Men, èske Anryèt te gen rezon pou l di pitit la se pou Jano? Èske Jano gen rezon pou l di pitit la pa pou li? Poukisa si moun yo gen gwoup sangen sa, pitit la soti ak yon gwoup sangen diferan? Pa bliye bay videyo a yon like, abòne e pataje videyo a yon fason pou plis moun kapab fè prevansyon de maladi yo avèk pwoteje sante w. Pou nou kòmanse, n ap raple w ke yon pitit se adisyon yon manman ak yon papa. Se pou sa lè w pale de fekondasyon ki se fizyon de gamèt mal an palan de spèmatozoyid ke gason yo apòte ak gamèt femèl ki se ovil. Aprè fekondasyon, pral gen yon zigòt ki pral pase pa yon pakèt pwosesis k ap vin bay sa ki rele anbriyon an. Aprè anbriyon, ap gen fetis, e anfen aprè fetis, w ap genyen bebe a. Ebyen, li vrèman absid pou tande yo di yon fi fè pitit pou kont li. Menm jan an, yon gason pa ka fè pitit pou kont li nonplis. Men, sa pa etonan pou tande gen fi ki di, Pitit sa se mwen k manman l, se mwen k papa l. Men, nan ka sa, se lè li ap pale de responsabilite. Sitou si papa timoun lan pa janm lonje lamen ba li. Lè w fèt, ou fèt ak tout 46 kwomozom ou, toutfwa ke pa ta genyen yon anomali. Se depi nan fekondasyon manman w pote 23, papa w pote 23. Sa vle di, n ap pale de spèmatozoyid la ki pote 23 epi ovil la pote 23. Se sa k fè ou genyen 46 kwomozom. Ann Ayiti, nou gen yon pakèt bagay ke nou pratike e ki genyen konsekans grav. Men malerezman, n ap pratike yo depi nan tan lontan e jiskaprezan ou kontinye avèk yo. Li toujou pi fasil pou nan relasyon avèk yon moun. Men, se responsabilite a ki toujou pi difisil. Se sa k fè, gason yo toujou doute ke pitit la se pou yo. Lè yo doute konsa, mesye yo konn toujou gen yon pakèt pratik. Tankou, yo konn bay timoun lan bwè swe yo, genyen menm ki plis egzajere ki konn bay timoun lan bwè san yo. Men, n ap tou pwofite raple w, kit li te pou ou, kit li pa t pou ou, w ap kontamine l imedyatman ou fè sa. Paske, yon timoun ki fenk fèt, se yon timoun ki trè delika, ki frajil anpil, ki pa menm jan avèk nou ki deja adilt, oubyen ki deja abitye avèk tout bagay. Kisa ki gwoup sangen? Si m ta pran plizyè moun, mwen mete yo kanpe, yo gen dwa gen enposibilite e menm twouve yo nan difikilte pou yo defini pou mwen sa ki gwoup sangen. Lè n ap pale de gwoup sangen, nou gen relasyon dirèkteman avèk san. San, se yon melanj de pati likid ki se plasma e de pati solid ki konstitiye de globil wouj ou ka di eritwosit oubyen emasit, globil blan ou lekosit, epi plakèt ou twonbosit. N ap raple w ke w kapab vin yon sipòtè Pwoteje Sante w si w klike sou Rejoindre si dispozitif ou a an franse, Join si li an anglè, oubyen Unirse si se an espanyòl. Epi w ap swiv tout pwosesis la pou w kapab devni sipòtè Pwoteje Sante w. Nan sipèfisi manbràn selil sangin yo, nou genyen anviwon 30 antijèn ki trè komen e plis ke 100 antijèn ki trè ra. Kisa ki antijèn? Antijèn se nenpòt sibstans ki kapab deklanche yon reyaksyon iminitè. Se pou sa yo toujou pran prekosyon lè y ap fè transfizyon, sa vle di lè y ap bay moun san. Paske toujou gen yon batay antijèn-antikò. Lè n ap pale de gwoup sangen, nou baze sou de sistèm. Nou genyen sistèm ABO e sistèm Rhesus la, ki baze sou prezans ou absans antijèn D. Sa vle di gwoup sangen w gen dwa A. Kilè gwoup sangen w se A? Se lè, nan sipèfisi manbràn selil ou yo, ou genyen antijèn A. Atansyon! Si yo pran gwoup sangen moun B ba ou e gwoup sangen w se A, w ap pwodui antikò kont B. Gwoup sangen w ka B, se lè, nan sipèfisi manbràn yo, ou genyen antijèn B. Men, si pa gen prezans ni antijèn A, ni antijèn B, gwoup sangen w se O. Gen sa ki rele alèl, ki se fòm altène de yon jèn ki relasyone dirèkteman avèk jenotip. Jenotip se yon sanp de jèn de yon endividi an relasyon avèk pozisyon alelik li. Sa n vle di pa la? Lè yo di gwoup sangen w se A, se vre li reprezante pa yon sèl lèt, men jenotip ou gen de posibilite, se AA, kòm toulède se A, se yon sèl k ap transmèt. Li ka AO. Poukisa malgre li AO, gwoup sangen w ap A li p ap janm O? Gwoup sangen w ap A li p ap janm O, se paske jèn A parapò avèk jèn O, jèn A li dominan. Lè gwoup sangen w B, jenotip ou se de posibilite, swa li BB, yon sèl k ap transmèt, l ap B, li ka BO. Jèn B, menm jan avèk jèn A, jèn B parapò avèk jèn O, B li dominan. Ebyen, pou yon moun gen gwoup sangen ki se O, pa gen lòt mwayen, fòk jenotip li se OO. Se sa ki fè, yon moun ki gen gwoup sangen l O, ebyen jenotip li se OO. An rezime, gen 6 konbinezon posib de jèn yo, ki se OO, OA, OB, AA, BB, AB. Prevalans diferan gwoup sangen yo nan mond lan se, gwoup sangen O, li a 47 pousan, gwoup sangen A, 41 pousan, gwoup sangen B, 9 pousan, e AB reprezante sèlman 3 pousan. Selon pousantaj nou sot site yo la, nou kapab konstate ke jèn O avèk jèn A yo parèt trè souvan, pandan ke jèn B pa twò komen. Selon gwoup sangen manman l ak papa l, ki gwoup sangen pitit la ta dwe ye? Ou menm ki gen yon pitit, depan de gwoup sangen madanm ou oubyen mari w, w ap kapab konnen ki gwoup sangen ke pitit la sipoze genyen. Egzanp, si mari w se O, ou menm ou se O, pa gen mwayen pou pitit la soti ni A ni B. Men, si mari w se A, ou menm ou se B, kòm rezilta, pitit la kapab A, li kapab B, li kapab AB, e li kapab O. Sa se selon jenotip ou genyen e selon jenotip mari w. Sa m vle di pa la? Egzanp, si jenotip ou se OB, pa madanm ou se OA, ebyen, si gen yon konbinezon antre O avèk O, jèn O ap transmèt. Antre O avèk A, sonje nou te di A pa rapò a O, li dominan. A ap transmèt. Antre O avèk B, B ap transmèt. Epi A avèk B, AB ap transmèt. Si gwoup sangen mesye a se A, madanm li se B, pitit la ap genyen kòm gwoup sangen youn nan tout sa w ap gade sou ekran an. Men, pou plis konpreyansyon, nou envite w jete yon koudèy nan tablo sa. Ou menm k ap gade videyo a, n ap pwofite fè w konnen ke Pwoteje Sante w deja gen yon pakèt lòt videyo pibliye sou chanèl li a pou kapab ede w. Aprè w fin gade videyo sa, ou kapab jete yon koudèy sou lòt videyo tankou, Pi bon laj pou w fè pitit, Remèd pou vizaj ou ki gate ak bouton, Rezon ki koz w ap pèdi vant souvan, Gason ak fi kiyès ki plis entelijan, Men sa k ap rive w lè ou ansent twò bonè, Rezon ki koz ou toujou gen doulè, Solisyon pou fi ki pa ka ansent, Remèd pou bouch ki gen move sant, Èske se tout moun ki ka fè planin? Remèd pou kis. Èske dlo sèl ka anpeche w ansent? Remèd pou moun ki fè sik. Anpil moun mouri nan manje pijon pou anemi. Èske manje bagay dous granmmaten bay vè? Gwo sekrè ki gen nan ze. Remèd pou dyare. Remèd pou anba kè fè mal. Men kisa ki bay medam yo enfeksyon. Kouman pou itilize poud sou ti bebe? Èske li nòmal pou fi gen plim anba vant? Remèd pou tèt fè mal. Men ki rezon ki fè anpil Ayisyen ap mouri? Remèd pou fibwom, mouri san malad, elatriye. Se tout videyo sa yo ke nou gentan pibliye sou chanèl la. Nou envite w jete yon koudèy, y ap ede w anpil. Men, sonje ke w pa ka konfye w nan gwoup sangen an a 100 pou 100. N ap fè w konnen ke gwoup sangen an pa detèmine patènite. Paske, si gen enfidelite nan relasyon an, petèt, Moun lan kapab genyen menm gwoup sangen avèk mari fi a, bebe a ap toujou soti menm gwoup sangen. Lè sa a, ap gen konfizyon de kiyès ki vrè papa a. Se sa k fè, pou konfime patènite, ou sipoze al fè tès ADN. Mezanmi, sispann bay timoun yo bwè san, bwè swe, e avèk tout lòt pratik ke ou konn fè pou ou konnen si se ou menm ki papa timoun lan. Paske, sa ka gen konsekans trè grav sou sante timoun lan, menm si l te pou ou, menm si l pa t pou ou. Si ou doute ke yon pitit pa pou ou, al fè tès ADN. Pa bliye Pwoteje Sante w te pote tèm sa pou ou ki se, Ki gwoup sangen pitit la dwe ye depan de gwoup sangen manman l ak papa l. Tou pwofite abòne ak chanèl la pou ka jwenn dènye videyo Pwoteje Sante w yo. Lè w fin abòne, pataje l avèk yon frè w, yon sè w, yon fanmi w, yon zanmi w, yon fason pou plis moun ka jwenn bon jan enfòmasyon e bon jan edikasyon ke Pwoteje Sante w pote pou yo a. Plis ou pwoteje sante w, m ap pwoteje sante m. E ansanm, n ap pwoteje sante n. E lòt semèn si Dye ve, n ap pote yon lòt videyo pou ou.